Senyè Etènèl, Bondye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, maten sa nou vin kote w, nou vin di w mèsi pou gras ou, pou amou w, pou tout sa w fè nan lavi nou e pou tout sa w ap kontinye fè nan lavi nou chak, Senyè. Nou di w mèsi, Papa, paske w te dakò, ou te pèmèt nou leve dòmi, ou te voye zanj ou akonpanye nou, ou te pèmèt nou dòmi, yo fè nou leve an byen e jiskaprezan n ap espire yon lè natirèl. Gen anpil nan nou, Senyè, maten sa a, ki deja leve, ki deja ale lopital. Gen maten sa a ki leve nan sal operasyon. Gen maten sa a ki nan sewòm. Men, manman, maten sa a, mwen menm, avèk ou menm, Dye fè nou gras, nou fè nou leve. Nou kapab tande priyè sa maten an. Nou di Dye mèsi pou sa. Nou konnen nou pa travay pou sa, men se yon gras li fè nou. Nou di Senyè a mèsi pou sa. Nou di Papa, men jounen sa a ki pral, ki kòmanse deja. Se li menm ki gen kontwòl jounen an, li menm ki konnen ki sa k pral pase nan jounen an. Anben, deklare o non de Jezi de Nazarèt, kèlkeswa plan ènmi an ta ka fè sou lavi ou maten sa a, kèlkeswa plan ènmi an te prepare pou lavi ou pou jounen sa a, anben, deklare o non de Jezi de Nazarèt, Ke tout plan sa yo disparèt nan lavi w, alelouya. Ke tout plan maladi disparèt nan lavi w, alelouya, maten sa menm. Ke tout plan desepsyon disparèt nan lavi w, maten sa menm, alelouya. Ke tout vye de imilyasyon, alelouya. Ke tout plan imilyasyon ki te gen sou lavi w maten sa, ke yo disparèt o non de Jezi de Nazarèt. Ke tout sa yo te di sou ou, alelouya. Ke yo disparèt nan vi w, alelouya. Ke Dye chanje kè w, ke l chanje vi w, alelouya. Ke l ba w lòt vi tou nèf, alelouya. Yon vi, alelouya, kote w p ap panse avèk mal. Yon vi, alelouya, kote w ap panse avèk byen sèlman, alelouya. Yon vi, alelouya, kote w ap panse, alelouya, ke sèl Dye ki kapab, sèl Dye ki konn bay, sèl Dye ki pran, alelouya, o non de Jezi de Nazarèt, alelouya. Men jounen sa a, nou deklare benediksyon sou lavi w. Nou deklare benediksyon sou lavi w. Nou deklare o non de Jezi benediksyon sou lavi w. Resevwa benediksyon de Dye. Resevwa benediksyon di syèl. Resevwa benediksyon di syèl. Resevwa benediksyon di syèl. Resevwa benediksyon. Resevwa, resevwa o non de Jezi de Nazarèt. Nou mande Dye li menm, se li menm ki kòmanse avè w, e se li k ap fini avè w. Kèlkeswa sa moun ta di sou ou, alelouya, Dye p ap kite yo pase depi w kwè, depi w kwè nan lanmou sa a, depi w kwè nan Dye sa a, alelouya, o non de Jezi de Nazarèt. Men maten sa a, nou leve l devan Dye, e li menm ki gen kontwòl tout bagay. Men midi sa a, men nwit sa a ki pral tonbe ankò talè. Men nou mande Dye li menm, selon volonte l, selon amou l, se pou l pèmèt ou pase yon bòn jounen, alelouya. Ke tout pyèj yo te prepare pou ou, alelouya, ke yo disparèt o non de Jezi de Nazarèt. Ke tout plan, kèlkeswa plan yo te fè nan sou lavi w la, nou deklare nan maten sa a, o non de Jezi de Nazarèt, ke plan sa a disparèt nan lavi w. Plan tristès ke l disparèt nan lavi w, alelouya. Plan p ap fè pitit se pou l disparèt o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya, alelouya, Dye kapab, Dye kapab, ke tout plan sa yo disparèt nan lavi w. O non de Jezi de Nazarèt. Ke Papa a adwat ou, ke Pitit la agoch ou, ke Sentespri de Dye mache devan ou e ke anyen pa rive ou o non de Jezi de Nazarèt. Bòn joune sè m, se te frè w Justin Romelus. Bòn joune.